M ta pral pale de moun nan menm jenerasyon, nan menm klas. E jodi a pou m ta twouve m nan entènèt, nan rezo sosyo, ap denonse, ap avili, ap detwi lòt. M pa moun sa. Mwen menm m pa rele pou m fè yon dwa de repons, pou m vin kanpe anfas Yvner, pou m fè de revelasyon, pou m ap avili lòt moun, site non lòt moun. Non, fè, fè, fè li, fè li, fè li, paske pou bagay la fini. Tou fè revelasyon avili an, tou avili an fini. Tou fè l. Eskize, tou fè l, tou fè l, tou fè l frè m. Tankou frè m, rann mwen sèvis la avili m. Paske l pi bon pou bagay la fini. Epi m fini, m al yon kwen. Fè l frè m, fè l frè m. Yvner, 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 eskize m. Frè m, monchè. Mwen, Yvner, mwen gen yon pakou avè w ke m respekte. Mwen gen yon kote. Ou pa ka kache pou vòlè, monchè. Ou pa ka kache pou moun pou avili. Kache lage misye, ka kraze mèt la. Yvner, eskize m, eskize m, Yvner. M pa dakò, m prale men, m pa vle sa. M prale, m prale. Paske si w konnen ou pa vle avili, w ap kache men. Alòske sosyete a bezwen regle yon bagay men. Se pa Kimberly di, se pa Kimberly di pa l la, di pa w la men. Zanmi, Yvner zanmi m, èske ou ka kite m pale silvouplè? Si m ap fè ale, pale non, pale. Kite l pale, kite l pale. An nou, n ap regle bagay la pou bagay la fini. E mwen menm, nan pozisyon pa m, nan dimansyon m, jodi a, mwen pa deside, mwen pa deside fè takotak avèk Yvner. Pa rapò a kote n soti. Nou konn manje ansanm, ou konn fanmi mwen, m konn fanmi ou. 10 an apre, 11 an apre, ok, m vle kite w ak tout sa w kwè, tout sa w vle, tout sa w ap di de mwen. M vle kite w avèk tout sa w panse ke w di de mwen. M pa gen anyen. Ou konn sa. M jis panse jodi a e se te yon spektak de two e pou jenn gason ki deside kèlkeswa kontansye yo genyen pou yo vin rezoud li sou entènèt la. M te yon ti jan tris lè m ap gade reyaksyon mesye yo. Nou poko jan pou nou montre nou sa. Gen bagay fò m di nou se de bagay ki pase 10, 12 an de sa. Sa vle di, m pa di ke yo pa viv avèk sekèl yo, lè w gade reyaksyon Kimberly, ou ka konprann ke li pa janm geri de sa. Men petèt Yvner avèk Patrick Alexis, pa rapò a laj yo, pa rapò a edikasyon sa yo, pa rapò a eksperyans pwofesyonèl yo, donk sitiyasyon yo ta sipoze pase yo de li. Malerezman, yo poko pase yo de li. Donk, pawòl ale, pawòl mennen vini. Donk, ki vin fè ke nou vin gen espektak sa jodi a sou entènèt lan, pandan ke chak moun ap deplore e menm tip datitid sa yo lakay e lòt moun, sitou konfrè ki nan laprès, sitou mesye ki nan zafè mizik yo. Mwen menm m t ap swiv li, nou konnen mwen mizik, m se yon espektatè nan zafè zen, m t ap swiv li. M konprann reyaksyon chak moun, sitou moun ki t ap analize sitiyasyon an. Gen moun ki rete kwè se Yvner ki gen rezon, paske Yvner ale dirèk, Yvner ap mande Patrick Alexis pou avili l se genyen, li mete l anfas Kimberly. Gen moun ki twouve tou petèt Kimberly manke matirite, se paske Yvner prè pou te eskize l, pou l avanse, li menm li di l ap prè pou l padone. Bon, se dwa l, li ka deside pou l pare pou l padone, menm si nou dakò nan tout sosyete, pa sèlman rete lakay nou, gen seri de jès, gen seri de aksyon, gen seri de valè ki toujou jwenn aplodisman yo. Tankou moun ki gen anpil imilite, moun ki prè pou yo padone, moun ki prè pou bay akolad nan moman ke yo pa t espere yo. Se de bagay yo toujou aplodi tout kote, rekonsilyasyon eksetera. Men se dwa moun nan pou l di pa rapò a sa ke l te viv, sa l te santi pou l di ke l poko pare pou li padone, menm si m panse ke pou lafòm oubyen pou trase yon egzanp pou jenerasyon k ap vini yo, li te ka fini sa pi byen avèk li. Men se chwa l, M espere nan 2, 3, 4 an ankò, petèt l ap gen yon lòt apwòch pa rapò a sa. Donk, apre sa, pou Patrick, gen moun malerezman ki kwè ke Patrick antò. Men mwen menm, mwen di bravo Patrick tou, paske m pa panse ke lojik vin avili sou plas piblik la, moun te konn ap manje lakay li, moun nan konn ap manje lakay ou, li fè okenn sans. Se yon minimòm li ye. Mwen menm, premye bagay ki fè m gade yon moun mal, premye bagay ki fè m evite yon moun nan lavi m, se lè m wè w ap avili yon moun ke w te nan yon relasyon avè l. Ke l te zanmi, ke l te moun te gen yon relasyon santimantal avè l, kèlkeswa tip de relasyon w te gen avèk yon moun. Lè nou ka monte piblikman w vin avili l, m panse ou se yon menas pou tout moun ki byen ansanm avè w, menm si se fanmi. Donk, se vre, anpil moun sou nèt lan yo t ap ret tann Patrick ta pral ekspoze Yvner oubyen ekspoze Kimberly eksetera vire tounen, men misye te deside fè chwa pa pale. Gen moun ka panse paske misye antò e ke li pa gen kouraj pou l afwonte feedback yo, petèt, men mwen menm, pa rapò a pwofesyon m, pa rapò a valè ke nou menm nou kiltive, m di bravo Patrick, ki se yon zanmi pou mwen, pou li deside pa rantre nan wout sa. Paske lè w pa fè sa, ou se yon jenn gason, ou bay plis moun chans pou kolabore ansanm avè w.